Prezans ou enpòtan, prezans ou, m fyè de ou menm lè m wè w prezan. M fyè lè m tande chak moun legliz la ap travay, chak moun legliz la pa malad. M fyè, m santi m byen. Konprann? M santi m byen. Men jou w pa vin jou dimanch la, m santi m malad mwen menm. Si w gen madanm ou la, fè yon ti eskiz, mande moun ki bò kote w la, silvouplè, fè yon ti mete m bò kot chèz bò madanm mwen an, oubyen kot mesye m nan. Ban m chita bò kot madanm mwen oubyen bò kot mesye a, epi pou w ka vin sou sentsèn nan ansanm avè m. Fon sèl, li bèl bagay. Li bèl bagay. Lè w fè sa konsa, ou fè moun ki madan Jezi yo, pou y al kot Jezi pou yo chèche yon moun nan men Jezi. E sa m di a la, m pa pral bay yon sentsèn la avèk yon madanm, jan w wè m fin di l la la, pou l ap vin kale kò l nan liy nan la non. M se yon moun ki trè senp. Sa w wè m di a la, m di l nèt la, jan w wè m di l la la, m pa la siveyans. Sentsèn nan pral derape, depi yon moun ou konnen se granmoun li te, li pa gen inè avèk mari l, avèk madanm li, m p ap bay yon moun ki gen mari l la, madanm li la, yo legliz, epi sa w wè m di a, li pa obsève l, ki pral sou liy nan la, non, pa gen sa pyès non. Pa gen sa pyès non. Sa m di a kreyòl m pale, m pa pale ni angle, ni fransè, ni espanyòl. Pèsòn pa fòse pèsòn. Ke se nou k ap rele yon moun di men madanm li? Sa pase? Kisa? Ann ale, ann ale, ann ale. Nou menm nou pa sansib pou nanm, mwen menm m ap goumen pou nanm. Que béni soit Letènèl. Glwa a Jezi vivan. M ap kriye pou nanm mwen menm. Dayè m bezwen lajan nan men nou m pa ka jwenn li mwen m bezwen nanm nan fò m jwenn nanm nan e se nanm nan lè m fin jwenn li nou konn valè nanm nou kounye a lè m bezwen lajan l ap ban m lajan e pa vre? Yes se sa l ye m pa ka foure men nan wòch pou l ban m lajan e poutan wa madanm ou divize ou wa mari w divize ou madan Jezi e poutan m bezwen w nan liy nan la tout madan Jezi yo m bezwen yo nan liy nan la wi madan Jezi yo. Lè w madan Jezi pa nan liy sentsèn, sa sa vle di? Ann ale, si nan sosyete w ye, m wè sa enpe biza, hein. Li rèd anpil nan zye nou. Lè w madan Jezi, m m batize pou m swiv Jezi, Jezi, oh Jezi. E jounen jodi a, kot Jezi? Hum? Jezi kanpe. Kot Jezi? Jezi soti. An nou fè levanjil. Nou alèz madan Jezi m yo. E wala. N ap priye pou nanm. Fò pou yo pa fè anyen ditou. Fò pou yo manke san. San Jezi, yon seri de jèn nou gen. Ou se jèn Jezi. Nou bezwen sou Jèn Jezi. E sa wi ki pou lage legliz la. E sa yo. Pa sansib pou nanm ou, pa sansib dèske ou wè ou di w ap fè wout legliz, wout syèl, wout levanjil. Sèlman lè lokal la rive, mwen menm fò m peye lokal. E nanm ou bezwen li la, nanm ou. Obeyisans Bondye ke sakri. Yo gaye. Byen, timoun, paran gen timoun legliz la, w ap vin legliz, w ap vini avèk timoun ou devan. Paran ki gen timoun k ap pran sentsèn, lè n ap vini, n ap vini devan. Le jou ou m wè se timoun nan san paran, timoun nan pa ka vin sou liy nan. Nou klè sou sa. Ann fè levanjil. Paran an ki te dakò pou l anndan kay la avèk tout fanmi li, pou l ba l bakòp, li asepte pitit mwen batize se yon plezi, li se bòn mach, li se egzanp. pou l bay timoun nan, epi kounye a li menm pou l fè pitit lan. Sa vle di sa. Si w pa vle sa, e ou menm, men mwen menm se sa l ye. Ou ka di w ap piti, ou ka wè petèt fason mwen, li biza pou mwen, men mwen menm se li pou li. Si se bann rara, ebyen bann rara pou te avè rara, mwen m ap kite avè je. W ap kenbe men timoun ou an ou devan, nan sentsèn nan w ap kenbe men l, l ap devan w ap dèyè. Se pa sa, men sa fè m te mande komite dyak pou yo kanpe konsa, pou yo swiv fanmi pa vin legliz. Komite dyak, sa kounye a se chita yo pral chita avè nou ankò pou m di kisa nou fè la. E pa nou fè l pran wont, e pa nou fè legliz la santi l ap kriye san komite. Hein? E maten an, kote nou, konsa m te di nou. Sa fò m al pale nan ti komite ankò? C'est quoi l'histoire? Pou m pa di trè senp la la, dyak, e prezidan lòt, ti komite, lòt, lè nou vin le maten, chita la, gade pèp la. Maten an, jan m te chita, m pa t ap janm wè si fanmi sa yo pa la non. E pandan m chita konsa apre m di, oh, oh, lè m vire, lè m vire, m di se m fè isi. Oh, oh, m pa wè youn. Kounye a sa se apre pou m di bon mesye le komite, bon kisa nou fè konsa, ou konprann, ou pa t tande, se espanyòl te pale, kisa pou fè le byen, m konn bagay konsa. Si w vle fè byen, li pa janm twò ta. Sa di si m bezwen prepare kèk ti grenn la, e pa m kenbe la, m pran de ti grenn, talè a la misye ap ban m yon seri de kout griyaj la. Li bon! Li bon! Bon, lè misye ap ban m yon kout gong la, li bon! Li bon, si chak jou yo chita konsa yon lè, y ap wè jan frè Claudeson leve pye yo, yon jou y ap di pandan frè Claudeson pa kapab, ebyen ban m fè yon kout pedal tou. Pakèt timoun pati kite vin la m jwenn yo, yo gwo timoun kounye a, gwo jèn jan, gen ki wè m kounye a aktyèlman la nan lake l oke. E si m ta rale videyo, ti foto w ap wè timoun, w konprann, Kalin yo ki pou ranplase m demen. Atè m konnen tout sa m di la, tout moun ka pran l nan yon sans. Men se mwen k konnen. Se mwen k konnen. M pèdi yon pakèt ti byen, ti grenn tou piti, yon seri de ti jèn jenès ki ta pou ranplase jenès lòt. M pèdi yo depi lontan. De nos jours, yo vle pou m pèdi yo toujou. Mwen menm m p ap pèdi ankò non. Byen, sentsèn nan pral derape pou nou pa fè pen an. Si nou gen 15 moun k ap pran sentsèn pou nou pa fè 16 pen, tout moun k ap pran sentsèn yo, nou gen yon manm dakèy ki pral pase pran kat la nan men w pou nou ka gentan konnen gen 15 kat la pou nou fè 15 moso pen. Ah bon, yo pa vle pale de moun sa. Lè yo gen kat, y a pran. Bon, moun sa yo, byen petèt yon moun ka eseye konprann, si yo pa gen kat legliz la, se paske yo poko vle legliz la. Sa di, y ap mache avèk nou antanke vizitè toujou, epi y ap swiv toujou. Yo ka fonksyone an vizitè toujou, men nou pa dwe di yo de kat legliz la kounye a. Si yo pa gen, paske yo pa gen yon bagay ki di yo pou yo gen kat legliz la. Se pa vre legliz la? Li klè. Sa di, mwen kwè sa pa gen lòt ladan l. Trè senp. Sa di, si y ap swiv toujou, pa di fòk ta gen yon pouse, ta di yo, men kat legliz la fò m gen. Si yo poko vle genyen li, y ap swiv kòm vizitè. Nou pa ka di yo non pou yo pa pran sentsèn. Yo la antanke vizitè avèk nou, n ap travay ansanm, yo renmen legliz la. Men n ap pale de moun egzakteman ki genyen kat legliz la nan men l, ki se gen non l ekri nan kaye legliz la, ki pral pran sentsèn, manm dakèy yo ap pase pran kat la nan men w. Ou pa gen kat ou la, ou mèt tou ret chita. Se pa fòt nou. Oubyen, si w pa ret chita, sèke dimanch k ap vini nan lòt mwa, ou p ap vin a menm pwoblèm nan. Se pa vre legliz la? Ou p ap vin a menm pwoblèm nan. Fò kite pwoblèm sa dèyè. Se pa vre? Sa di ou gen, ou di ou pa gen kat la, manm dakèy la vin di m yon bagay, m pa gen pwoblèm. Men lòt mwa, si m la toujou, nou pa vle pran pou sa. Amèn. Amèn, legliz la. Que béni soit l'Éternel, mon rocher. Qui exerce mes mains au combat. Bon, m gon ti kaye, yon ti fèy la pou yon bann bagay. M ta pale de yo. Men, m lè a. Eskize mwen, m konnen nan sa m di yo gen ka deranje.